Bonjou, bonswa, non pa nou se Casimir Junior, w ap tande emisyon pa w ki antre lakay ou, Fishers of Men. Èske w pa konn rete pafwa w ap chache yon bagay, ou pa ka jwenn li? Ou gon kontraryete k rive w? Ou gon bagay ou te bezwen al fè, ou bagay ou te bezwen fè, pou yon rezon ou pou yon lòt, bagay la pa mache, bagay la bloke devan w. Pafwa, ou konn gon randevou enpòtan, ou gon bagay ou pral regle, e lè w pral regle bagay la, ou wè bagay la pa mache, oubyen gon enkonvenyan k kanpe sou chemen w. E majorite dè fwa, sa konn kontrarye w, konn atriste w, konn dezoryante. Paske sa w te bezwen nan moman an ou pa jwenn li. E men m vin di w yon bagay. Pafwa nan lavi, gen bagay w wè k rive w. Gen bagay w wè k rive nan vi w kòm yon kontraryete. Si w te konnen, pito w te remèsye Bondye pou kontraryete sa a. Yo rakonte yon istwa yon jenn gason k ap viv Ozetazini. Pandan misye gen yon pwojè pou li al labank pou l al pran yon kòb labank. Pandan misye lakay li, misye gen pou l sòti jou a. Misye leve pou l t al sòti, otomatikman misye leve pou l sòti, gen yon tèt fè mal ki akapare misye. Misye gen yon tèt fè mal otomatik ki pran l. Misye pa ka konprann sa k ap pase, misye di kèt, m te byen pwòp depi maten, kou m leve m pral sòti, m reyalize m gen yon gwo tèt fè mal. Misye ap pèsiste pou l sòti, pandan misye pral sòti nan devan pa pòt lan, otomatikman, misye santi l pral kapote, tèlman tèt fè mal la just kenbe misye avèk yon raj. Lè misye wè l santi l pa byen, misye antre lakay li, li fè yon repoze, li fè yon kouche. Misye di ok, m ap tann lè m santi m mye pou m kapab soti, pou m kapab al regle sa m gen pou m al regle. Lè misye fè yon ti leve toujou pou l ale, oh, misye santi bon, kounye a la, misye santi e mouri l vle mouri menm. Li santi l pa byen toujou. Misye di ok, m kraze kite sa pou jodi an, ban m rete lakay mwen pou m repoze. Guess what? Pandan misye repoze lakay li, li kouche, li tande pòt lakay li frape po, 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 po. Otomatikman misye leve, l al ouvri pòt la. Li wè se yon polis ki akonpanye avèk yon matmwazèl, yon panyòl. Pandan li wè panyòl la avèk polis lan, panyòl la leve dwèt sou li, li di, sa se misye. Otomatikman, polis la ki te kenbe misye, li kòmanse met minòt nan bra jènjan an akoz yo di se li menm. Men, l ap poze tèt li kesyon, poukisa yo vin arete l? Panyòl la di, wi, m te wè egzakteman se misye, se misye se yon blak li ye, se misye ki fè sa. Sa k pase? Pandan kout jounen an, gen yon venn blan ki frape yon moun, venn nan kouri. Moun ki te sou venn nan se te yon blak e sesi, moun ki te gen venn nan, se li sanble avèk misye, gen resanblans ak misye, e misye li menm pèsonèlman tou, li gen yon venn ki pake nan lakou lakay li, ki machin pa l, li gen yon venn blan tou li menm. Lè polis la poze kesyon, misye di, Enben, ban m yon bon sans mwen. Depi maten m pa soti, si yo di m m fèk frape yon moun, fò machin nan ta cho. Misye di polisye a, Men, depi maten tèt mwen ap fè m mal, se lakay mwen m kouche. M poko menm soti deyò a menm pou m al start machin mwen. Kounye a la, lè polis la al verifye machin nan, yo wè motè machin nan frèt kou mab. Sa sa vle di, misye pa t soti vre. Se pa misye ki frape moun nan. Yo eskize misye, yo retire minòt la nan bra misye. Letènèl epanye misye de yon prizon, Letènèl epanye misye de yon gran danje ke misye li menm, li pa t menm rann kont si se nan yon pyèj konsa l ta pral tonbe. Si misye te gen malè, li te soti deyò, li te start machin li sèlman, pa t ap gen dlo pou lave misye, kès sa a t ap tou tonbe sou tèt li, antanke yon moun ki frape moun, ki kouri ak machin, ki ta pral pase tan l nan prizon pou granmesi, pandansetan, li pa te responsab anyen. La parole de Dieu nous dit nan Women chapitre 8 le verset 28, Toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu. Toutes choses, toutes choses. Pafwa, bagay la rive w, W ap poze tèt ou kesyon, poukisa se mwen? W ap poze tèt ou kesyon, kòman fè se mwen malè sa rive? Kòman fè se mwen aksyon sa rive? Kòman fè se mwen k pa reyisi nan tèl domèn? Kòman fè tout moun fè bagay sa yo reyisi ladan e mwen k pa reyisi ladan l? M vin di w frè m, pa tiye tèt ou pou sa. Toutes choses, nous savons du reste que toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu. Lè w se moun Bondye, lè Bondye gen plan l sou lavi w, gen bagay wè k pa reyisi pou ou, ou gen dwa pa konprann li jodi an, men avèk letan, w ap konprann poukisa Bondye te fè tèl bagay, tèl bagay pa t mache pou mwen. Poukisa Bondye te pèmèt tèl bagay, tèl bagay rive nan vi pa m? Ebyen, jodi an, n ap egzòte w, di Bondye mèsi pou bagay ke ou wè ki pa mache dwat nan lavi w yo. Pafwa ou pral sòti, ou pa w ap chèche yon pye soulye, ou pa ka jwenn li, di Bondye mèsi pou li. Pafwa ou wè ou gen yon randevou enpòtan, m ap tande gen yon istwa m ap wè nan Facebook, yon moun ki ta prale nan legliz katolik lèzanglè, pandan paran l oubyen manman l pa konnen ki just brile yon chemiz li ta pral mete ki fè l an reta. Si l te manman l pa t brile chemiz li, li t ap gentan gen chans pou l ale e l t ap mouri anba dekonb tou. Gen bagay wè k rive nan vi w frè m, di Bondye mèsi. Aprann remèsye le syèl, aprann remèsye Bondye pou bagay ou pa konprann yo. Gen bagay Bondye fè pou l epanye w de gran danje pafwa, li mete yon obstak devan w, li mete yon miray devan w, li mete yon difikilte devan w. Se pa tout difikilte k vini pou detwi w. Se pa tout pwoblèm pafwa ki vin devan w pou terase w. Gen pwoblèm Bondye mete devan w, gen terasman Bondye mete devan w, gen obstak Bondye plase devan w, se pou delivre lavi w, se pou ka sove nanm ou de gran danje. Aprann di Bondye mèsi pou tout sa w wè k rive nan vi w. Menm pou sa w konprann, menm pou sa w pa konprann. Pafwa n ap poze tèt nou kesyon, poukisa se Ayiti? Jodi an se kesyon sa tout Ayisyen ap poze. Mwen menm antanke Ayisyen, lè m ap gade peyi m, poukisa se nou ki nan yon sitiyasyon difisil konsa? Tout les maux du monde rezime lakay nou. Ou ka remake, lè se pa touye prezidan, lè se pa pwoblèm prezidansyèl nou genyen, se pwoblèm politik, lè se pa pwoblèm politik, se pwoblèm ekonomik, se lè pa pwoblèm ekonomik, se pwoblèm sanitè, lè pwoblèm sanitè, se pa pwoblèm sosyal, nou gen tout les maux du monde, pwoblèm sekirite, nou gen, kounye a se pwoblèm goudougoudou, tranbleman de tè, kounye a se ouragan, tout les maux du monde résumés dans notre nation. N ap poze tèt nou kesyon, poukisa se nou k konsa? Poukisa se nou k ap sibi tout les maux du monde? Enben m vin di w frè m, pa dekouraje. Antanke Ayisyen, pa dekouraje, gen Bondye. Pour tous ceux qui vivent, il y a de l'espérance, gen Bondye. Gon Bondye k ap pran nòt. Gon Bondye ki gen kontwòl sitiyasyon yo. Sitiyasyon yo pa odela de Bondye. Li an mezi Bondye, li ap kontwole les temps et les circonstances. Mwen menm avè w nou gen responsablite pou n priye pou nasyon nou an. N ap ankouraje ou menm k ap tande nou nan Facebook, YouTube, WhatsApp, kèlkeswa mwayen ke w ap tande nou, priye pou peyi nou plis. Peyi nou an difikilte. Menm jan avèk Neyemi t ap soufri malgre l te nan yon peyi etranjè, peyi l ap soufri, se nou k ap soufri. Pa di, oh, mwen menm m pa ayisyen, mwen m nan lòt peyi, oubyen m an Chili, oubyen m Ozetazini, oubyen m Kanada, oubyen m an Frans, kèlkeswa peyi ou ye a, ou di, oh, zafè yo. Non, pa gen zafè yo. Se nou k ap soufri, se ayisyen k ap soufri, se nou k ap soufri, nou tout se ayisyen, kèlkeswa koulè, kèlkeswa nasyonalite, nou gen kèlkeswa e kote w ale, kèlkeswa peyi du moun w ap viv, depi w se ayisyen, e nou k ap soufri. Kèlkeswa ou gen yon lòt paspò, ou se ayisyen. Nou ap soufri, nou bezwen lapriyè plis pou nasyon an. Frè m ak sè m nan le Seyè, ke Bondye fòtifye w, ke Bondye bay nasyon sa kouraj avèk fòs, ke Bondye ede nou viv lavi, ke Bondye ankouraje ou menm k ap soufri, gen Bondye tande, ou menm k ap soufri, gen esperans pou ou, ou menm ki santi pa gen espwa ankò, tout espwa ale, gen espwa. Toutotan gen lavi, gen espwa. Toutotan je w klè, gen espwa. Pour tous ceux qui vivent, il y a de l'espérance. Gen Bondye. Ke Bondye beni w. Ke Bondye fòtifye w. Ke Bondye fè w gras. Se te zanmi pa w, frè w, zanmi w, Junel Casimir. Ou t ap tande emisyon pa w ki antre lakay ou, Fishers of Men. Ke Bondye ankouraje w. Ke Bondye ba w espwa pou viv. Toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu. Tout sa k rive yon nasyon, li gen rezon l. Bondye gen kontwòl. Bondye an kontwòl. Ke Bondye beni w. Ke Bondye fòtifye w. Ke Bondye fè w.